Bonswa tout fanatik, bonswa Ayiti, bonswa Repiblik Dominikèn, bonswa lemond. Se yon plezi pou n sou platfòm sa a, Universel TV Show, se yon platfòm ki inivèsèl. Bonswa Wilner. Bonswa DG, bonswa chak moun ki pral tande nou, bonswa chak fanatik TV e Universel TV Show. Se yon plezi pou nou la, pou nou pale ansanm, debat kèlke sijè. Donk, m kontan m ansanm avè w DG. Ok, nou genyen le frè Wilner ki sou platfòm sa a. Se yon pwofèt. Se yon pwofèt, se yon plezi pou l pase wè nou. Tankou moun yo konn di, tankou moun yo di legliz la, m nan tout sòs. M nan tout sòs. M son pwofèt, m son tout bagay. Ok, fè yon ti pale m de ou, fè yon ti pale m de ou, pwofèt Wilner. Kilès ki pwofèt Wilner la? Bon, DG, si m ta pran pale w de mwen, se anpil bagay, anpil bagay nou t ap gen pou nou pale. Men answit, n ap fè l kout, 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 kout. Mwen se Wilner, m nan ministè a lontan, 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 lontan. Men, m vin konprann ministè ta. Ou konn lè m di w ta? Paske m vin wè nan ministè gon pwoblèm antre dirijan egzakteman avèk yon senp moun ki anndan. M vin konprann li ta. Paske lè ou son dirijan nòmal oubyen ou son responsab, se pa menm bagay avèk yon moun ki senp anndan. Sa vle di moun ki senp anndan li tou prè pou l fè tout bagay men se pa ou menm. Sa vle di ou vin son esklav. M vin konprann sa nan ta. Donk Wilner se youn ki leve anndan legliz depi piti ki pa konn anyen, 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 anyen deyò a. Menm, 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 menm ki egziste. Pou m ta di w men kisa m ka fè deyò a. Sèlman m leve legliz, m soti sekretè, m soti manm nòmal, m vin sekretè, m dyak, e answit m vin sa m ye kounye a. M pa fin renmen mo pastè a non. Malerezman, ministè gon bagay ladan ki enpòtan ki se don. Ok. Ou konprann sa m vle di a? Ok. Lè nou pale de don an, pa panse m ka vin la m met yon legliz kanpe. M di m met yon legliz kanpe, m ap adore. Fòk gen apèl la. Non, non, fòk gen apèl. Premyeman, apèl la, kisa l ap ye? Depi se apèl ki fèt, Bondye ba w ti kal bagay nan chak. Paske, DG, m ap di w sa, n ap viv nan yon monn ipokrizi. M pa konn si w wè sa. Byen, byen. N ap viv nan yon monn ipokrizi. Imedyatman, moun nan, Satan tante moun nan nan tout sans. Kòman w konnen m tante l? M avè w la, epi m trèt ou. Imedyatman, ok. Si toutfwa ou te di, m envite w nan emisyon an, frè Wilner, m te di w m ap vini, epi lè m rive nan wout, epi m pa vini ankò. Epi ou te gen yon, kòmsi yon fòk pou te fè emisyon an. Bon, si w pa t konn sa w ta pral di, kisa k ap pase? Epi fan emisyon an ap tann emisyon an. E tandiske m pa vini. M pa konn kòman w konprann sa, paske le mo pwofèt, nou pa kont sa, paske pwofèt se yon don minis, se youn nan don ministè. Se youn nan don ministè, epi se bouch Bondye tou. Ya, ya, pwofèt paske n ap gade nou wè, pwofèt Jeremi, se youn nan pwofèt ke Dye te konn itilize, e Ezayi tou. Men, jounen jodi an, n ap jwenn anpil kritik avèk ann di pwofèt yo, men nou pa ka konprann. Ou menm etanke pwofèt, kòman ou resevwa sa a chak fwa, kòman ou santi w a chak fwa ou tande e wè kote y ap kritike yon pwofèt, or ou menm ou se yon pwofèt? Kisa ou panse ki fè yon moun ka kritike yon pwofèt? Kisa m panse de kritik? Ban m pran kritik an jeneral. Kritik an jeneral, mwen menm, pou mwen menm, m konsevwa kritik jeneral, se yon bagay yon moun chwazi fè, menm lè l te renmen w. M pa konprann si w konprann sa m di w la. Sa vle di kritik la, si w mete w nan pozisyon pou l rete w mal, ou p ap avanse. Ou p ap janm viv. Paske menm moun k ap, m ap ba w, nan domèn sa m ye la, yo kritike l anpil, men moun ki kritike l anpil la, dèfwa ladan yo, se moun ki krezi ki pa ka fè l. Ya, ya, ya. M pa konn si w konprann. M konprann. M vin reyalize, sa k fè m di w nan ta m vin konprann mwen, m vin reyalize gen moun ki kritike nou, ki bezwen nou. Ya, paske ou kapab wè, jounen jodi a, petèt, gen moun ki konn ap jije, bon, konn wè menm pastè yo konn ap kritike. Anben, se la, se fonksyonman pwofèt. Se la m di w konsa, nou soti nan yon mond ipokrizi. E nou kwè pwofèt la, pwofèt se youn nan don ministeryèl yo. Ya, e yo konn sa. Sa vle di, yon pastè ki nan yon ministè, li ta dwe gen yon pwofèt k ap pwofetize. Anben, ban m di w Li ta gen yon doktè, li ta gen yon apòt. Ban m mete w klè, DG. An nou pran egzanp, an nou pran egzanp filozofikman. Èske ou pa konnen yon pwofèt li egziste? Ya. Li egziste. Li egziste. E jiska prezan, yon pwofèt. Jiska prezan, dwe genyen yon pwofèt Jeremi. K ap pale de sa k gen pou vini. Dwe gen yon pwofèt Ezayi. Paske menm jan Jezi te di ke mwen pwale, m ap kite nou pou nou kontinye travay m ap fè a. E nou genyen pou nou fè plis ke sa m ap fè la a. Vwala. Jiska prezan, dwe gen yon pwofèt ki pou pwofetize. Men, dwe gen yon doktè ki pou geri, dwe gen yon apòt ki pou anseye. Ki pwoblèm m pral gen avèk yon moun k ap pale mal de yon pwofèt? M p ap janm gen pwoblèm. Kisa w ta renmen? Kisa w ta renmen? M pa raple m, m pa raple m vèsè sa a. M t ap li l yon lè, ou konn sa l te di m? Li te di konsa, si toutfwa w pa ta jwenn moun kritike w de yon bagay w ap fè, retounen al mande Bondye kòman w fè yo pa kritike w. Gen yon bagay ke n jwenn nan Jeremi 17, le vèsè 5 a kontinye. Jeremi ap di w, men kisa Bondye di. Paske menm Ezayi, li toujou di, li te konn ap di, men kisa Bondye di. Men majorite de pwofèt jodi a, lè yo fè yon mirak oubyen lè y ap bay yon mesaj, yo konpòte yo kòmsi se yo menm menm ki Bondye a. Paske m t ap swiv yon zanmi, m pa bezwen mansyone non l, li fin fè yon mirak, epi li di moun nan, Sèlman ou wè m geri w, wa va l di se Jezi k geri w, se mwen menm menm ki geri w. La a, mwen pral di, èske pwofèt sa yo jodi a, se pwofèt ki ranplase ansyen pwofèt yo? Non. Paske ansyen pwofèt yo, tout sa yo te konn ap di, yo konn di, men kisa Bondye di, men kisa Bondye fè. Wè, men kisa Bondye pral fè. Men jodi a, nou vin wè gen yon gran diferans, paske nou jwenn anpil kritik, e sitou lakay pastè yo. Men m wè sa trè biza, mwen menm etanke lidè, mwen pa ka kritike yon pwofèt. Mwen ka kritike fonksyonman pwofèt la. Men Dèske mwen se pwofèt, m pa ka gentan ap jije yo paske pwofèt li se youn nan don ministeryèl yo. Ou pa konn sa avè m non? Pwofèt se youn nan don ministeryèl yo, paske nan ministè a dwe gen yon pwofèt ki pou pwofetize. Wè l? E sa l ye. La pa dwe gen yon kritik. La nou ka gen pwoblèm avèk fonksyònman an, kòman ke nou trete bagay yo, kòman ke nou fè sa nou dwe gen pou nou fè a, men pa ta dwe gen kritik. M ap di w yon bagay, DG. E kritik pa egziste pandan mwen menm avè w la sèlman. Li te la depi lontan. Paske menm lè Jezi te sou tè lan, gen de bagay ke l t ap fè, yo te toujou inyore sa. Yo te menm di, Jezi t ap pale, epi son espri Bèlzeboul ki sou li. Pandan Jezi ap pale, epi Souzestime a son bagay ki egziste depi lontan. Ou konn sa pèp farizyen an di pandan Jezi ap pale? Yo di, nonm sa k ap pale lòt bò a, li gen yon, se yon demon ki sou li. Se yon demon ki sou li. Sa vle di jodi an, Èske ou pa t konnen Jezi te 100% espri, 100% chè? Ya. Bon, kounye a nou menm, si nou t ap pran por ciento, konbyen nou t ap pran pou nou? Nou chaje peche. Nou chaje peche. Bon, m pa bezwen di w. Jezi te 100% espri. Se sa l te ban nou kòm egzanp. Eskize? Sa vle di, se la a nou vin gen egzanp, lè yon moun ap kritike l, li pa ta dwe ba w pwoblèm. Ou ta sipoze mete w nan po w. Paske kritik, dèfwa moun konn ap kritike w, l panse se yon mal li fè w. Epi kritik la li menm vin pèmèt aske. Ok, menm Labib, menm Labib di, pwofèt ki te la avan yo, yo te kritike yo, e nou menm menm. Bon, ann al lojik, ann al lojik avan w pran pwofèt ki te la avan yo. Mwen menm, sa nou pral filozofikman, m ap mande Bondye padon. E fan Universel TV Show tou, yo ka ede nou nan sa tou, paske fò nou kòmante pou nou di kisa, sa n ap di a, sa nou konprann de sa ke n ap di a. Bon, lè m ap fè yon analiz DG ant pwofèt lontan yo avèk nou menm, sa w panse? Paske aksyon pwofèt lontan yo, se yon mirak wi. Kounye a, m pa wè yon moun ta fè yon bagay pwofèt lontan yo te fè kounye a, ou p ap gen dlo pou lave w non. Paske mwen majorite moun Bondye te ramne, pa egzanp, apôtre Paul, David, moun sa yo, se son de moun, gade pase yo pou wè. N ap konnen gen yon bagay ki rele repantans. Konprann, vrèman, ou kapab wè sa vle di, tout disip. Sa vle di, jan m ye la, m mèt fè nenpòt bagay, depi m vin jwenn Jezi, m kapab aksepte. Non, Dye se yon Dye de konpasyon, de kè sansib, konprann sa m di w la. Se poutèt sa, nou menm kretyen, nou pa dwe ap jije pase moun nan. Paske w ap wè tout disip ki t ap mache avèk Jezi yo, se pa t yon sanp de disip ki te gentan kwè nan Jezi. Yo pa t kwè nan Jezi. Se pandan ke Jezi ap demontre yo ki pouvwa ke l genyen. E majorite ladan yo tou, se pa t moun ki te byen viv tou non, ki te dwat non. Sa vle di, nou dwe kwè nan repantans. Èske se w ap gade apot Pòl, m kwè ki ekri plis. Si n ap gade apot Pòl ki pase plis lòd ki di yo, paske se apot Pòl k ap di w, ou sa se nan apot Pòl w ap jwenn, ou dwe marye, ou dwe gen yon sèl fi, e ou dwe fidèl avèk fi a. Ya, apot Pòl di l pa le Sentespri. Apot Pòl pase anpil lòd, men èske si w ap swiv li pase apot Pòl, èske ou panse gen yon pwofèt isit kounye a nan tan sa k ap viv konsa isit ki t ap gen dlo ki t ap lave l? Non. Kisa apot Pòl te konn ap fè, si w te konnen? Lè l te rele Sòl. Ya. Lè l te rele Sòl. Se te mache legliz bat moun wi. Bat moun. Fè moun peye enpo, depase lè konpetans. Ebyen, se sa k fè jodi a, pwofèt yo. Se sa l te rele Sòl. Se sa k fè jodi a, majorite de pwofèt, ann pa di tout non, majorite de pwofèt, gen anpil dezòd ki ap fè. Ou konn sa trè byen. Gen pwofèt, ou kapab wè, li ka gen pwòp madanm li, epi li gen yon Ann di l ka gen pwofèt ki gen de madanm. De sèlman. Gen pwofèt ki marye. Men sa pa pwofèt. M kapab di w. Gen pwofèt ki marye de twa kat fwa. Li pot non an, men li pa pwofèt. Se yo pral rapid sou rezo a. Yon moun ki Dye, ya, yon moun ke Dye ap itilize, li pa dwe mennen yon vi. Ou poko jwenn sa? Ou poko jwenn ou ka marye? Kòman? Ou ka fè yon dezyèm maryaj, ou poko jwenn sa? Gen anpil legliz, gen anpil. Non, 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 jodi a, jodi a, gen anpil, gen anpil lidè. Kesyon m poze a, li vre pou l vre. Gen anpil lidè ki marye nenpòt de twa fwa. Non, li pa lidè, m ap pale avèk, m ap pale a DG a kounye a. Ya, ya. Ya, gen anpil lidè sèvitè. Gen anpil lidè. Non, m ap pale a anpil lidè. Poze kesyon, poze kesyon, ya. DG, mwen poze w kesyon ankò. Èske ou pa t ap marye de fwa si tout fwa ou ta, ou pa ka, ou pa gen sa nan espri w? Jamè, sèvitè. Jodi a, si madanm mwen ap viv toujou menm, si madanm mwen ap viv toujou. Èske ou pa li tèks sa? Ou pa li l? Ya, tande. Èske tèks sa di w pa ka divòse? Tande. Si madanm mwen, m ap viv avèk madanm mwen. Ya. Madanm mwen vin pa ta viv ankò, ok, mwen dwe remarye. E menm lè. Si l pa t ap viv. Menm lè yon pwoblèm ta prezante, epi mwen vin pa ka viv avèk madanm mwen ankò, mwen dwe viv pou kò m, atake Dye. M vle w di m aranje bagay yo. M vle w di m bagay la byen. Si tout fwa pa gen. Oubyen mwen gen pou m remarye. An nou pale nou menm, pandan nou nan emisyon an la, nou p ap fè bagay yo ipokrizi. N ap pale laverite, nòmal. Eskize m. N ap pale laverite nòmal, nou pa nan ipokrizi menm jan. San ipokrizi. Gen kretyen ipokrizi wi. Yo wè verite a, yo p ap bay li. E sa k fè gon kote m bay, m kore Mackenson pli souvan. Talè nou pral nan domèn Mackenson nan wi. Mackenson se youn nan mafya. Nou pa kouri di sa. Pandan n ap di, e, pandan n ap di mafya, gen anpil bagay Mackenson di ki se verite. Wi, paske Mackenson se yon òm sosyal. Èske ou pa sispèk? Non sèlman se yon pwofèt, men l ap viv nan yon sosyete. Gen de bagay li fè, genyen pastè k ap kritike l e ki fè l an kachèt. Ya, ann kontinye, ann kontinye. Poutèt, poukisa ou konnen m di w sa? Gen, nan domèn mwen ye a, m se Pannkot. Danse ame, m ap danse. Oh, danse ame. Tande non, gen moun ki kritike m. Pandan l ap kritike m nan, kou l gen pwoblèm, li rele m. Frè Widney, kòman w ye la? Bondye beni w, wi. Wè, aktyèlman la, si w vle la, m ap ba w prèv sou telefòn mwen. Non, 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 non. Moun nan rele w. M ap ba w prèv sou telefòn mwen kote moun nan ta pastè magouyè, yo plen fanm, yo tout bagay, nan yon epòk, epi nan yon epòk kounya la. Li gen pwoblèm la, l rele m. Aktyèlman la, kon m ap di w sa la, l rele m. Moun nan, li kritike Wilner, men li pa kritike. Non, non, li pa kritike, non, li kritike, li pa kritike Wilner. Sa e verite m ap ba w, li pa kritike Wilner. Li di pwofèt sa yo, men kòman yo ye, men kòman yo ye, men kòman yo ye, men kòman yo ye. Pandan l ap di sa, m di, a, m p ap okipe w. Finalman, li te rete Igwe. Li te rete Igwe. Kounye a l al viv a mari li, La Ceiba. Kounye a l rele m la pou l di m, men pwoblèm k ap pase lakay li, kòman m ka ede l. E li pa janm sonje kòman li te konn pale lontan. Sa, tankou moun sa, kòman w wè m te ka. Kòman w te kwè Non, sa vle di, lè se travay Bondye w ap fè, ke Dye. Men pa bliye, Bondye pa sou tè a. Bondye pa sou tè a. Dye pa sou tè a an chè, men li sou tè a an lespri. Tande, tande, non, tande. Paske nou. Men nan sans m vle di w li a, lè m di w li pa sou tè a. Se sans de ipokrizi sa m bezwen Ayisyen kite. Oubyen. Ann di lòm, ann di lòm. Lòm, lòm, non sèlman lòm, n ap di konsa legliz, paske kounye a n ap pale anndan legliz. Se anndan legliz n ap pale. E sans de ipokrizi sa. Ou konn kòman m ye, DG? Si m pa renmen yon bagay, m pa gen kè non pou m ap viv a moun nan. Menm estan epi pou m gen pwoblèm ak moun nan. Non, non. Ipokrizi. Se youn nan bagay ki fè tout moun legliz la gen pwoblèm avè m wi. Epi tou yo gen respè pou mwen. Gen moun legliz la k ap poze kesyon antanke jèn gason, misye ka gen fanm, misye ka sesi sela, kòman moun yo fè gen krentif pou li konsa epi yo gen dwa pa gen krentif pou menm moun ki gwo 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 chèf anndan yo. Ou konn kisa k fè sa? Eskize. Ou konn sa k fè sa? Ou pral lwen pou wè sa. Tout moun k ap sèvi avè m Lapangol, nan legliz Lapangol konnen si yo gen yon pwoblèm avè m, m ap rive sou yo ak granmoun. Tèl sè, poukisa w fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay? Si w pa ka, tèl sè fè tèl bagay, m fini ansanm avè w. Men, tèlman gen ipokrizi, gen ladan yo k ap ri ak moun nan. Men pa zanmi w. Epi poutan, yo gen bagay k ap manje yo nan kè yo. Mwen menm, m viv an verite. M viv, m bat pou m viv yon fason ak kè m limpio. Pou n al pi lwen nan tèm sa a, ame selès se yon bagay nou pa ka kont li. Selès, tout moun konnen, selès. Li pa ame selès, non. Li pa ame selès. Se moun yo ki fè ki, kòmsi moun ki. Non, ame selès, nou pa ka kont li, paske ame selès. Li se ame se yon ame, egzakteman. Non, men pwoblèm nan, pwoblèm nan, gen moun ki di l, ki di l e pou inyorans, wi, yo di l. E kòmsi moun ame selès sa yo. Ya, tande byen, tande byen. Tande byen, men kote m vle rive avè w. E, lè n gade nan lòt relijyon yo, nou wè chak relijyon gen yon fonksyonman diferan. Wi, gen yon fòm. E èske se pa menm pawòl la? Èske yon relijyon ki p ap jwaye, èske se yon relijyon ki p ap fè travay li ta dwe fè a? Non, non, a, pa fè sa, pa fè sa. Non, non, tande, non, non, tande, tande, tande. Paske nou wè gen anpil lòt relijyon k ap kritike relijyon moun k ap danse yo, egzakteman. Kounye a, m vle konnen, èske gen yon, ki diferans ki genyen ki fè gen, ka gen kritik nan relijyon sa yo? Ok. E ou se yon pwofèt, ou jwaye, ou fè gerizon. E nou kapab wè moun sa yo k ap jwaye a, pafwa, yo vin, yo konn fè moun yo kwè nan yo k ap jwaye a, ki fè yo kwè nan Bondye. Ou la? Ki fè yo kwè nan Bondye. Yo konn plis fè kwè nan yo ke fè yo kwè nan Bondye. Kounye a m bezwen konnen, ki rezon ki fè ke ou kapab wè gen pwofèt, si l fè yon gerizon pou ou, depi avan gerizon an, li di men konbyen kòb w ap ba l. Epi lè w fin fè gerizon an, ou dwe bay kòb ke l mande w la. Èske gerizon sa a, se pa gerizon ke Jezi te konn fè yo? Paske lè Jezi konn ap fè gerizon yo, li fè gerizon par le Saint-Esprit de Dieu. Mwen kwè yon pwofèt, yon doktè ki ta kontinye travay sa a ke Jezi t ap fè a, sa ka rive volonte pèmisiv yon moun, li te ka chwazi fè yon ofrann volontè. Men m pa kwè l ta dwe yon obligasyon pou l peye paske l jwenn gerizon. Èske w ka di m rezon ki fè moun sa li gen yon obligasyon pou l peye paske l jwenn yon gerizon? Ya. Ban m reponn ou. E ou manyen yon pakèt bagay ou manyen la, DG. Ou pale de lè pwofèt la fè travay la pou moun nan, e kòman fè li mande l kòb. Ban m kite pwofèt la, ban m pale de mwen menm. Ou konprann? M p ap fè pèsonalite moun nan non, ban m pale de mwen menm. Non. Ou ta renmen m bay repons la? Non, non, ok. Pale. M te vle pale de mwen menm. Pale de ou, paske ou la, ou reprezante tout pwofèt. Ya. Ou aksepte? Ya. La ou se pwofèt Marco, ou se pwofèt. M se tout, m se tout la, paske nan moman. Ban m di w yon bagay. Men èske ou konnen tou n ap viv nan yon mond tou, e menm moun ki vin swiv ou a, pou l tande pawòl w ap di a, gerizon w ap bay la. Li menm tou, li gen dwa trete w nan yon fason, selon konpòteman ou genyen, fason pa egzanp, ou pa santi bon, ou pa gen yon bon rad sou ou, ou kapab fè l, ou konnen menm moun sa k ap fè gerizon an ankò. Mwen menm, sa m ap di w la, m nan domèn nan, m wè l deja. M wè gen moun ki fè gerizon, bon, m konn di sa legliz la, gen yon moun, gen yon demwazèl ki t ap idantifye yon pwofèt. Nan pami 5. Ou konn kisa l di? Ti pwofèt salisan. Èske ou konprann sa m di a? Yeah. Ti pwofèt salisan. Èske ou ka konpare m egzakteman avèk lè Jezi t ap fè mirak la? Non. Tande, ou pa ka konpare m, ou tande, ou pa ka konpare m avèk lè Jezi te sou tè la. Ban m fè yon ti pale w de Jezi. Jezi, tande, Jezi te sou tè la 100% espri, chè, epi li te mèt, se li ki te mèt tout bagay. Tande m byen wi, m pa lwen avè w wi. Jezi te mèt tout bagay sou tè a e li ki te chèf. Sa vle di li te vin avè yon misyon, li te vin akonpli yon misyon, li vini nan tèm li te vini an. Men li se Senyè dè senyè, li se mèt tout bagay. Li se wa. Sa vle di li te ka antre pran tout bagay. Se diferan avèk mwen menm la kounye a k ap fè mirak la. M pa nan kad Jezi. Non, m pa nan kad Jezi kounye a. Non, fò m di w bagay la jan l ye. M pa nan kad Jezi kounye a. Imedyatman, m fè yon bagay pou ou. Mwen menm m gen konpòteman, m pa mande moun lajan. Paske gen moun ou mande lajan, ou non sèlman sa, ou benefisye l mwens. Gen moun ou fè yon travay pou li, ou ede l, ou ede l pou l geri, li fin geri, pou konsyans ke l genyen, si w te mande l 2000 pèso, ou te fè erè nan vi w. Paske 2000 pèso te fin bay, e tout moun. M vin la, ou mande m, a, m ap ba w bagay sa pou 3000 pèso, m ba ou li afè m li. E 3000 pèso ou konnen. Men imedyatman w di, a, m p ap ba w sa pou kòb non, si m gen konsyans, sa w ap manje sa jiskaske m mouri. Mwen m se konsa m ye. Sa vle di lè moun nan geri, lè moun nan malad, li di m, kòm m ka ede pwoblèm, m fin geri mwen m kite l. M pa nan mande l kòb. Aprè sa li menm, ou konn sa l fè? Li tèlman ban mwen. E kounye a m ap di w, li tèlman ban mwen, li ban m respè, 1. Li toujou ban mwen. M pa bezwen gen pwoblèm. Gen dè fwa m pa ekri paske l p ap viv isit. Li rele m, o frè m, m pa janm tande w non. Tande non, demen, m tande legliz la gen tèl bagay l ap fè yo, demen m ap voye tèl bagay ba w. Konnen se te peye m te fè l peye m, epi l ap ban mwen. E tou, pou m al pi lwen tou, m pa kont moun ki di ban mwen an tou. Men sa m vle w konprann nan. Bon, petèt se menm domèn nan, men èske m pral yon pwofèt pandan gen yon moun ki malad, epi mwen adrese Dye pou Dye geri malad sa a? Men se Dye wi moun nan tou adrese. Tande, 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 m konprann, m aksepte. Epi lè moun sa a fin geri, se mwen k di ou dwe ban m sa a. Ou la? Paske. Kijan m te dwe fè? Gerizon, tande, gerizon Bondye an, li pa gen pri. Non. Gerizon sa a pa gen pri. E ou mande m kijan w ta dwe fè l. Ou la? E se poutèt sa nan asanble yo dwe gen ansèyman, pandan w ap ansenye pèp la, epi n ap lapriyè, Wi se menm espri sa a k ap fè pèp la konnen ki sa l dwe fè. Paske lè w ap gade ofrann volontè a, ofrann volontè se ofrann volontè. Se pandan w ap ansenye epi Sentespri ap touche. Kounye a, si ofrann la se ofrann volontè, si moun nan pa bay ofrann, se paske l pa gen volonte. La m pral pa kont li. Kounye a, pandan ke n ap ansenye pèp la, epi n ap fè gerizon, La, Sentespri Bondye a li menm, li dwe touche pèp sa a. Pou l konnen, pwofèt la, li ranpli di Sentespri de Dye. Men, trip la, li dwe ranpli avèk aliman yo. Vwala, pandan m ap priye pou ou ka geri, men vant mwen dwe genyen yon objè. Vwala, e la, mwen kapab aksepte moun ki geri a, li dwe fè yon ofrann volontè. Men li pa dwe yon obligasyon, se kòmsi mwen t al kay yon gangan, epi bòkò a di avan m kòmanse travay, met kòb sa atè. Lè m fin travay, bay kòb sa a. E si ou pa peye, w ap remalad ankò. Se sa k fè m pa t vle w reprezante tout pwofèt yo la, paske m konn kilès ou ye. Tande, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Men n ap pale. Poukisa w konnen m pa kont yo tou? Poukisa w konnen m pa kont yo tou? Yeah. Wè sa w ap di lan, se nan de tèm li ye. Paske mwen menm nan domèn nan m ka esplike w. Gen moun ki vin nan gerizon an, se pa moun legliz lan li ye. Se pandan l jennen an l vin. Kòman w konprann sa? Se pa moun legliz li ye. Finalman, kou l fin geri, w ap wè l ankò. Ann ale, kòman w konprann? Ou tou fè ti kòb la sou li. Non, e pa ti kòb la w fè. E pa kòb la w fè, non. Ban m di w, gen moun nan pa gen larekonesans de sa w fè. Kounye a la, w ap pale m de yon kretyen ki nan lapriyè. Men, gon grenn bagay, ann al pi lwen, Maestro, ann al pi lwen. Ann al pi lwen. Se poutèt sa, lè Dye ap beni w, beni sèvitè l, li beni l espirityèlman, li beni l materyèlman. Gen yon gerizon. Non, gen, ok, pandan w ap di sa, gen moun ki di konsa, li mèt pòv sou tè a, li pral rich nan syèl. Eskize, ban m tou sa, paske m vrèman. Sa, e sa w konprann? Sa w konprann? Tande, ban m kontinye, Maestro. E lè Dye ap beni w, li beni w materyèlman e li beni w espirityèlman. Kòman Dye beni m espirityèlman? Nan moman lapriyè yo, nan moman konsekrasyon yo, Dye ban m onksyon, li ban m, li ranpli m ak Sentespri, li fè m pwisan. Men, kòman Dye pral beni m materyèlman? Kounye a, gen de travay ki m fè pou Bondye, menm lè nan enstitisyon sa a, gen moun ki pa ka ret travay, men depi m antre, depi m al la fòk mwen travay. Menm lè biznis sa gen anpil moun ki eseye fè l li pa mache, men depi se sèvitè Bondye a ki fè l li dwe mache. Si nou ta di se gerizon yo ki ta pou fè nou beni materyèlman, nou p ap beni vre. Paske sa Bondye ap bay yo, li toujou plis ke sa lòm ka bay. Paske, lè Bondye beni m nan travay mwen, m ap toujou ka travay. E pandan m ap toujou ka travay, chak mwa mwen gen yon salè k ap antre. Sa vle di, men lè se yon gerizon k pou fè m beni materyèlman, e si m fè 2 mwa m pa janm jwenn yon moun ki malad? Sa vle di travay yo li dwe fèt ak tout nou menm, paske se Bondye ki itilize nou. Epi, an retou, kisa Dye ap ban nou? M pa konn si w avè m, maestro. M konprann, m konprann. An retou, kisa Dye ap ban nou? Men, m di w sa ankò. Se poutèt sa m pa t vle reprezante tout pwofèt yo. Èske w aprann gen pwofèt ki fè l, li di men kantite kòb pou yo ba li? Ya! Ou poko swiv zanmi sa ki di moun 1000 goud yo, moun 1000 goud yo. Kounye a si w gen 500 ou pa ka vini non. Ou mèt gen 950 m pa kwè w ka vini. Non, m panse moun ki di moun 1000 goud yo, moun 1000 goud yo, li gen yon bagay li pral fè pou legliz la. Pase anvan moun nan di l la, li gen yon bagay li prezante legliz la, wi l ap fè. Petèt sa ka rive moun nan vòlò konfyans li, li pa fè sa l t ap fè legliz la, men li p ap di ba li l konsa pou l met nan pòch li non, li toujou di gon bagay li pral fè. E pou tèl bagay, e pou tèl bagay, e pou tèl bagay. E lè w wè li rele l aksyon ra, sesi sela, se paske l gon pwojè wi. E aprè li gen dwa pa bay. Ou konnen gen plis legliz ki pa ABCLS? Ou konn sa? Men lè w ap gade travay pwofèt yo, fason ke y ap, yo ap montre w ke yo gen yon koneksyon dirèk avèk Dye. Pafwa, yo konn ap pwofetize sou kèk bagay ki gen pou l fèt, sou kèk bagay, e pafwa menm nan vi pèsonèl ou, vi prive w, yo konn ap di kèk bagay. Men, lòt Ann di lòt 80 pousan legliz ki pa fè l yo, èske se paske yo pa konekte avèk Dye ke yo konekte avèk? Non, yo konekte avèk Dye tou wi, paske chak moun adore nan fason pa yo, chak moun adore nan fason pa yo, men vin gon pwoblèm, pwoblèm ki pase a, èske ou konnen moun sa yo tou, se son de moun ki kritike anpil tou, moun ki manifeste, ou pa sispèk Jezi di pou nou veye dyab yo, e dyab la, majorite nan moun kretyen yo di se nou menm. Nou menm ankò k ap viv la ankò ak dyab la, yo kite dyab la jis dèyè yo men y ap goumen ansanm avèk nou ankò. Ou pa wè sa? Y ap goumen ansanm avè nou, relijyon sa ap di se pa l ki pi bon, sa ap di se pa l ki pi bon, sa ap di se pa l ki pi bon. Epi poutan n ap travay pou yon sèl Bondye. Sa ka rive m danse ou pa danse. Sa ka rive ou pa chwazi danse, ou chwazi sèvis senp ou vire do w al lakay ou, sa pa pou di w Sentespri pa travèse w. Sentespri pa sèlman danse l danse non. E m ap ba ou domèn pwofèt la, gon pakèt moun ki pale de li mal, men ki pa janm, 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 janm konn Bib yo non menm. Pandan y ap pale de li a, yo pa janm konn Bib yo non. Pandan m ap di w sa, Si w te ban m aksè, m t ap li yon vèsè pou ou, wi. Si w te ban m aksè, m t ap li yon vèsè pou ou, paske gen moun k ap pale ki pa konn sa l ap di de pawòl la. E nan moman w ap chache vèsè yo, kòman yon pwofèt ap geri maladi epi li gen de twa madanm? Bon, Paske lè w ap entèsede, w ap geri yon malad, se Espri Bondye ak se Jezi w ye menm. Tande non, ban m di w yon bagay. M pa rantre nan vi prive moun nan egzakteman, men lè w al pi lwen, gen moun ki di dèske moun nan gen dwa konsa li pa gen Sentespri Bondye, ou kwè sa? Li pa gen Sentespri Bondye. Ou konnen Sentespri Bondye, li toujou, li demere yon kote ki sen, pwòp, kote pwòp, an di kote pwòp. Sa w konprann de pwòp? Pwòp se jan, se vi kretyen, se vi. Se pa sèlman peche de fanm nan non, ki ka fè moun nan pa pwòp. Yon pakèt lòt bagay, yon pakèt lòt aspè, pa vre? Enben, Se yon pakèt lòt aspè. M pa wè se poutèt de fanm nan li ka sèlman peche non. Li pa bon non, pandan m ap di w sa. Li pa bon non. Li pa bon paske yon moun k ap sèvi Bondye ta sipoze sen. Men èske l ta dwe konsa? Li pa ta dwe konsa. Yon pwofèt gen de, twa, kat madanm. Li pa ta dwe konsa. Epi l ap geri. Li pa ta dwe konsa. Men, gen moun ki di egzakteman moun nan pa gen. Paske menm moun nan li pa Bondye. Pwofèt la pa Bondye non, DG. Pwofèt la se yon lòm li ye menm jan avèk nou li ye. Sa vle di Bondye sèvi avè l pou l ede lòt moun. Sa vle di se menm sa l ap fè a, menm Sentespri sa se li menm ki pral jije l. Paske Bondye pa konn bay moun yon bagay pou l pran nan men w ankò jan moun yo panse a. Men, sa vle di konpòteman moun nan, konpòteman moun nan se nan ou l dwe ye. Ou dwe konnen sa. Ou dwe konnen ou pa dwe fè l. Ou konnen gen anpil pwofèt, gen anpil mansonj tou, pwofèt yo pa anpil manti. Se pa pwofèt sèlman. Jan ou tande y ap pale de relijyon, tankou moun nan ap di konsa, pwofèt sa yo se blofè yo ye. Gen blofè tou anndan legliz senp yo. Ya, ya. Pandansetan yo pran pwofèt yo pou yo di sèlman se pwofèt, sèlman se legliz sa yo, epi tandiske m ap swiv pou mwen gen legliz ki pa sèvi a pwofèt ki fè plis tenten. Ya, paske gen kèk moun ki t ap temwaye. Mwen, m konnen gen pastè. Mwen, m konnen gen pastè ki fè tout bagay, vyole timoun. Konprann? Konbyen madanm? Yo bare anndan kay moun. Menm gen fidèl k ansent pou kèk pastè. K ap fè, epi legliz la, e pa legliz ki pwofetize. Legliz ki pwofetize a, ki fè ou wè zye yo plis ouvri sou li, paske l gon mouvman l ap fè. Ya, ya. Èske w konprann sa m ap di la? Plis zye fikse sou li. Paske w ap wè si w ap pase sou TikTok la, ou yon nèg ki vole, li fè yon jès konsa, ou konn pase, ou fin pase dwèt ou retounen desann ankò. Di ban m gad sa misye pral fè la. Paske li sou je. Gen kèk. E sa k fè w wè gen de moun k ap pale de pwofèt tou, se pa sèlman, se pa pwoblèm li gen a pwofèt yo. Men se krezi ki se pase, danse a mi a tou. Danse a mi a tou, fò gen fòm nan tou. Maestro genlè renmen danse a mi anpil. Oh, san li m pap viv menm. Yon moun ta di m pa danse, m tou kite legliz la. E m konn al nan legliz. Paske mwen m gon bagay, m gon yon selil nan mwen menm. M gen dwa chita anndan legliz la pandan yon adorasyon ap fèt, m fè yon sèl kout alelouya. Ou ta jwaye. Alelouya! Alelouya! Epi menm moun k ap voye lèt pou envite m, m tou di w sa wi. M se pannkot, pannkot la, m defini l kòm yon bagay ki cho! Si w ap swiv, si w ap swiv la, si w ta wè legliz mwen yè swa. Men èske pandan, men sa m, eskize m, èske pandan w ap jwaye a, ou ranpli di Sentespri. Èske se volonte, èske se volonte lòm ou ki di w jwaye oubyen se yon koneksyon pandan w ap jwaye? Ban m tou ba w repons sa. Sa pa bliye kesyon an non. Yeah. Kesyon sa w poze m la? E li m ap ba w la. Yeah, ok. Li m ap ba w la. Ok, li vèsè 6 la pou wè. 1 Samyèl chapitre 10 vèsè 6. Lespri Bondye a va desann sou ou, w a pran danse, w ap bay mesaj ki sòti nan Bondye tankou yo. Ou p ap menm moun lan ankò. Ou wè repons la la? Repons la, kòman m pral fè reponn ou la? M pa byen reponn ou la, m tou fè sa reponn ou pou ou. Lè sa m pa menm moun nan ankò. Sentespri poze sou mwen, m pa menm moun nan, e pa mwen ki fè volonte m. Se Labib ki di m pa menm moun nan ankò. Tande non, kontinye l pou wè non. Pafè. Lè bagay sa yo va rive, w a fè tou sa ki vin pou fèt, paske se Bondye k ap avè w. Nou mèt kanpe la. Wi. Sa vle di, nou konn wè gen moun k ap jwaye, ki ka fè nenpòt inèdtan, dezèdtan ap jwaye. Li toujou pa konn anyen. Pa konn anyen, e pa vre. Ou mèt kwè m. Moun nan pa konn anyen, non. Si moun nan di w l gen yon bagay sou li, li pa konn anyen, li gen Sentespri Bondye sou li, li pa konn anyen, mèt kwè l nan betiz l ap pase w. Nan betiz l ap pase w. Senkyèt. Kòm m pa konn ki sans de dòm mwen menm, mwen menm sa k sou mwen, m konnen. Moun ki pa jwaye yo, kòman w konprann sa? Moun ki pa jwaye yo, m pa konn kòman yo konprann yo. Kòman w santi yo? M pa ka di w non, paske m pa konn pa jwaye. M pa, si m di w kòman moun ki pa jwaye yo, epi gon lè m pa t jwaye. Mwen menm depi m santi Sentespri a sou mwen, e vole m ta vole. Sa vle di san sa m pa ka viv. Sa vle di kòman m pral fè konprann yon moun ki pa jwaye? Kòman m pa ka konprann li? Paske mwen menm, depi l fè lè pa m nan, menm pastè k ap preche a m fè w sa. Bon jwaye. Atansyon, lè a rive. Menm kote w tande li di konsa, lapè Bondye avè misye la, mesaj la kanpe, ke Bondye beni tout moun aplodi. Epi mwen menm yo pase mikwo a, epi mwen menm kòmanse depoze, depoze, depoze sou moun, depoze. Apre sa, lè depoze a, ayayay, m santi m pa menm moun nan ankò, jan w sot li la. Bon jwaye. Epi, jwaye antre. Pandan jwaye ap antre, epi kon ap mesaj k ap soti nan Bondye. Mwen menm tout sa m fè, tout, mwen menm m tande moun ap pale de Pannkot mal. Mwen menm tout sa m fè, M gon egzanp m fè l. Ou wè lwil, m sèvi a lwil senp. Lwil santi bon. DG, lwil santi bon, w ap wè lontan, lontan, tout wa yo t ap sakre. Met apa pou Bondye, se lwil yo te konn fè l. On egzanp, Arawon. W ap wè se lwil yo te vide sou tèt li, desann sou bab li. Tout wa yo ap sakre. W ap wè se sa. Ou wè jiska mentenan w ap wè gen, depi y ap sakre yo vide yon ti po ban lwil sou tèt ou. W ap wè menm moun mistik yo pran sa tou. Paske li biblik. Tout wa lontan se te lwil li te konn mete sou tèt. Mwen menm m sèvi a lwil. Dezyèmman ankò, DG, w ap wè m sèvi avèk danse, m fèk sot ba w li l la. Ou fin li la nan 1 Samyèl, w ap wè ankò nan Sòm 150 ankò w ap wè l ankò. Kote w ap danse, paske David se youn nan moun ki te konn danse. Li di w fè louranj a Bondye avèk senbal ki gen gwo son, ak fif, gita, tout. Èske w pa konn sa DG? Nan Sòm 150. Sa vle di danse egziste. W ap wè m danse legliz mwen. M pa konn ki fòm danse moun ap di, paske dèfwa ayisyen an tèlman gen bagay dyab la nan tèt li, lè w fè yon bagay li di w se dyab ki fè l. Mwen menm m te la anvan dyab. Bondye te la anvan dyab. Dyab vin gouvène sou latè akoz de rebèl li. Men mwen menm m te la anvan dyab. Si tout fwa gen yon bagay dyab, se dyab la ki pou ki imite m. M pa ka imite l. Gen de gerizon m fè pou yon moun, w ap di pikman se dyab wi li ye. Poutèt kisa? Gen de mal yo fè moun nan, Se nan simityè. Se nan simityè ale yo met yon bagay sou yon moun, mwen m al nan simityè a m te fèt li tou, ki mele m ou di m dyab tou. M pi dyab. Defwa e dyab yo ki rele nou dyab ankò wi. Maestro, èske pou ta defèt sa moun nan fè a, ou ta dwe deplase fizikman? Paske lakay mwen Ayiti, mwen konn wè moun yo, yo konn ap fouye tou, fouye tou, fouye tou, yo rache boutèy, rache pèlen. Men èske nòmalman ou ta, pou ta defèt sa k fèt la, ou ta dwe deplase al nan simityè a? Oh, oh, non, li fèt nan, anben, ban m di w, ban m di w yon bagay. Paske w ap wè pou, w ap wè pou Jezi, pou Jezi te fè Batime, wè, li te sèlman kominike a Batime. E Batime sèlman di, men ki sa l bezwen fè pou li. Men gen plizyè wout. Gen plizyè wout. M pa vle w pran sèl wout la. M pa vle tout fwa. M pa kwè si w pral Babalo, gon lè w pa fè nan wout Obi a. Ou pa rive Babalo. Gon lè si w vle tou, w pa fè nan lè a tou, ou pa rive Babalo. Anben, jan m ka kominike egzakteman, m voye Sentespri al fè l la. Konnya tou, m ka vle m ale fizik tou. M pa wè sa se yon pwoblèm. Èske sa se yon pwoblèm? M pa vle pa Sentespri. M gen twòp, si m gen twòp wout pou m pase, m pa vle pa Sentespri. Mwen, m vle ale fizikman menm. E gen yon sèvitè ki rele Apòt Ebèl. Apòt Ebèl Ayiti, l ap jete demon Etazini, jete demon isi. Li kapab. Men si l vle tou, l ka al Ozetazini tou, l al fè l tou. Sa li ka itilize tout mwayen yo. Mwen menm tou, m ka lonje men m tou, yon kote tou. Apa m gon dam la ki Ozetazini, ki gen pwoblèm li, m pa jere l, pandan m Ozetazini an m jere l. M di l men sa w ap kenbe, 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 m ap fè tèl bagay pou li fè l, m jere l. Men konsa tou, si m te ale tou, m t ap pran valiz mwen tou, m ale tou. Sa pa yon pwoblèm li ye, se tout pran transpò yo. Poukisa se konsantre w konsantre w sou sèlman lonje men an? E li sèlman w kwè, e pye m genyen an mwen menm. Apa m vin nan emisyon an la, si m te vle tou, m te ka kominike avè w lakay ou wi, Sentespri nan ou menm la epi w ap pale de mwen. Men m vini fizikman. M pa wè sa pa yon pwoblèm non. Sa yon pwoblèm? Lè fini, ban m ba w yon lòt, ban m pran nan yon lòt fason ankò. E chak moun travay nan fason pa yo. Sa ka rive moun nan. Non, e nou pa kont sa non. Mwen menm, mwen menm, tout moun bay Bondye glwa. Mwen menm, yon malfektè vini, li di konsa kèt. Men Mizòn gon bèl studio la, ban m ale, ban m al kraze l. L al nan simityè, l chache yon zo moun. Li fouye anba tè a la. Men, m ka lonje men m sou li. M di, ke l gate. Li gate, pa vre? Ya. Sa ka rive pa sa tou, m pase pa lòt mwayen tou, m fouye tè a, m pran l tou. M pa kwè sa yon pwoblèm. Men, bon gen bagay m vle w konprann. E lè dyab la ap fè jan de travay sa yo, vrèman li itilize yon kò fizik, men gen yon travay espirityèl ki fèt tou. Se poutèt sa, lè yon moun tann yon poud pou ou, tankou jan ou konn di l lan, se yon espri ke ou mete ladan l. Bagay yo vin tèlman sofistike kounya, yo gen dwa ba w yon kout poud san l pa met poud atè. Ya, se yon espri. Pandan moun ap met poud la, epi gen yon bagay ke l di. Ou kapab wè, yo toujou di, moun sa a, li pran nan poud la, men se pa t pou li. E si yo tann yon poud pou ou la, pa vre? Lapli vin tonbe, menm lè lavalas pot tout bagay ale, ou pase w ap toujou pran. Paske se yon espri ke yo kòmsi yo akonpanye nan sa ke yo fè a. E se yon fòs. Men kounye a, dèske ou pwisan etanke kretyen, pwisans sa ou gen, fòs sa ou gen an li menm, li ka domine e chase espri sa a. Se sa k fè, lè yo tann yon poud pou yon kretyen, ou ka pase sou poud la, ou pa gen anyen, paske fòs ki sou ou a, li pi fò ke fòs ki sou ou, ki reprezante poud la. Menm jan, eskize, menm jan, gen yon pwazon k ap touye moun. Gen de pwazon, li ka yon moun ka sèlman di yon bagay sou manje, l anpwazonnen l. Men mwen menm etanke kretyen, e depi m pran manje sa a, sa k sou mwen an, li dwe chase espri ki nan manje a. Sa vle di gen de bagay li pa bezwen fèt avèk men, men avèk pwisans de levanjil. Gen de bagay espri Bondye a, li ka fè l san m pa touche anyen. C'est ce qu'on appelle la foi. La foi. Fòk ou kite lafwa dèyè wi. Tout moun pa gen menm fwa non. Èske ou pa kwè nan sa? Sa w ap pale m la se yon moun ki kwè. Wi, paske, tande byen, paske w ap wè menm Toma, menm Toma te vle wè pou l kwè, men sonje Jezi te di, benediksyon pou moun ki kwè san n pa wè. Ou la? Non, men sa m di w wi, kwè san n pa wè. Men gen de moun, èske gen menm fwa? Men kisa Jezi anseye m? Jezi anseye m, menm lè m pa wè, mwen dwe kwè. Jodi an, m pa wè Jezi pou m kwè nan li. Paske li fè m santi, l fè m rekonèt sa l ye a, menm lè m pa wè l fizikman, men m dwe konnen Jezi se Jezi. Se sa k fè jodi a, gen moun, menm lè yo konn menm nan legliz, Epi, yo pa kwè nan retou Jezi. Yo pa kwè, yo pa kwè nan Jezi. Non, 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 ou ban yon gwo pwen la. Pa majorite moun ki legliz pa kwè. Kisa, lè w li nan 1 Jan, 1 Jan chapitre 3, le vèsè premye a kontinye, pi devan li di w, e yon moun ki gen espwa sa a, l ap kenbe tèt li pou l pa janm fè sa ki mal, menm jan Kris la pa t janm fè sa ki mal. Kisa sa ansenye m? Yon moun ki pa mache dan ladwati, se yon moun ki pa kwè ke Jezi ap retounen. Non. Ke Jezi ap vin chèche. Ou aksepte avè m? Non, non, non. Sa w di a e verite, pirman. Gen moun ki legliz ki pa menm kwè. Ki pa kwè, sèvitè. Se vini n vini konsa. Petèt, ou konn kòman ou pral dekouvri l? Ou konn kòman ou pral dekouvri l nan aksyon nou. Nan aksyon, nan konpòteman, nan fason nou. W ap wè moun sa, se yon moun ki tou prè pou l kite legliz la. Ya. Nenpòt ti pale lè w ap rele aprè l, li pa la pou l jije. Li pa la pou l jere sa l gen avè w la non. Lè w gade w wè l nan lòt legliz. Ebyen. Di m, di m, ok, ban m ki jan, ki opsyon moun sa genyen, ok. M avè w nan yon legliz la, pa vre? Se nòmal, Labib di youn voye zye sou lòt. Se pa sa Labib di? Labib di nou se frè, pa vre? Aime ton prochain comme toi-même. Sa ke m renmen w jan m renmen tèt mwen. Si m di w pa fè yon bagay, sa ke m renmen l. Si mwen m gen yon pwoblèm avè w, menm estan m tande w nan lòt legliz. Lè w rive nan lòt legliz la, w ap jwenn yon lòt moun ki gen menm pwoblèm nan ansanm avè w. Se sa w ap mache fè. Paske pwoblèm ou gen, ou ta sipoze jere l. Sèvitè, pwoblèm pa t. Poukisa gen komite? Pwoblèm pa t fini pou Jezi. Pwoblèm pa ka fini pou nou menm lòm, sèvitè. Ann serye, m gen yon pwoblèm avè w, ou se pastè legliz la. M gen pou m rele w, pou nou chita. Sa w fè m nan, m pa renmen l non, paske menm lang nan k anndan bouch ou a, dèfwa w konn mòde l. Epi li retounen l ap viv anndan. Ou pa ka retire l mete l deyò. Se ke mwen menm, m pa janm vle yon moun di m konsa, menm lè w te kretyen, ou te pastè, e jan de ipokrizi sa yo ki gen nan mond lan, ki gen nan nou menm anndan legliz. Menm lè w te pastè, ou te dyak, pou w di m ou pa konn nan kont avèk madanm ou. Sa vle di ou gen dwa pa pran lari. Ou ka gen ti pwoblèm, ya. Kòman ou fè ou pap gen pwoblèm nan? Tande, se Ki sa li? Li pa ou menm mèt la. Kòm ou kiyèl ki se nou ap viv nan kay la. Gon bagay pou l fè ou pa kontan. Sa vle di ou menm kretyente k anndan w lan ou ka jere l pou pa fè li bagay lari, pil bri, pou moun ap foure bouch ladan men ou pa ka di m bon Bondye ba w lang nan wi m di w k anndan bouch ou. Kisa Jezi San lang nan ou pa ka pale non. Kisa Labib di? Labib di ke frè pa ka rele frè nan tribinal. Non. Kisa sa vle di? Ou pa wè sa? Ou pa wè mond la kraze, ou pa wè frè rele frè nan tribinal? Ou pa konn yon legliz Ayiti ki se yon legliz, m pa konn si se yon batis. Se eleksyon yo fè pou yo met moun. Avan yo goumen, goumen. Ou te wè l? Goumen, yo bay moun, yo bay pastè yon sèl kout pwen bò tèt. Gade, san m tande, ou pa ka pastè, ou pa ka pastè, eleksyon ap fèt, y ap bay jij de pè, polis vin anndan legliz la. Èske sa yo egziste? Palè nasyonal. E tande non, men. Ann serye mèt la, èske bagay sa yo egziste? Men kisa ke nou wè, men ki rezon ki fè labib di nou sa, paske imajine w sèvitè, ou se yon sèvitè de Dye, m se yon sèvitè de Dye, epi n ap travay pou yon pè ki sen. Epi w ap wè yon ti pwoblèm prezante antre mwen menm avèk ou, w ap wè egzanp dimanch ou pran sentsèn, Dimanch mwen pran sentsèn. Epi lè epi menm dimanch sa a, gen yon jij k ap bwè kleren k ap fimen. Epi lendi maten byen bonè, se li k pral jije nou. Se li k pral jije nou. Wi, pou l di nou ret nan wòl nou. Men kretyen, men kretyen kounye a, e sa k kretyen kounye a? Kòman w wè sa, Maestro? E poutan ou menm ou ta sipoze jije jij. Jije, men si toutfwa jij la wi, si toutfwa w te gen Sentespri Bondye nan ou menm. E menm li menm l ap jije w la, l ap manyen konsyans ou tou wi. Labib di menm moun k ap jije w la, ou se limyè l. Bon m di w l ap manje konsyans ou. Ou wè, pa gon jij k ap jije yon kretyen pou l pa antre nan afè w. Fizikman l ap di w konsa, nou se kretyen, nou gen legliz. Kòman w fè sa? L ap blese w wi. Ou konn kisa, m t ap pale avèk yon zanmi, ou wè, ou wè bagay de kretyen. Men fò n di sa tou wi, otorite a, otorite, otorite vyen de Dye tou wi. Ya, men nan Women 13 vèsè 11, m kwè, Women 13 vèsè premye a kontinye, li fè nou konnen, yon moun ki dwat, yon moun ki fè zafè w dwat, se pa pou ou otorite a ye. Sèvitè, mwen menm depi m fèt, m poko janm janm al lajistis, konprann? Men, si m poko janm al lajistis, si m fè tout tan m ap viv, egzanp m fè 60 an ap viv, m pa janm al lajistis, èske jij la te kreye pou mwen? Li pa kreye pou ou non. Ya. Li pa kreye pou ou paske ou pa janm ale. M pa janm ale. Sa vle di, ou toujou fè afè w dwat. Paske Dye gentan ban m konesans pou m jije tèt mwen, pou mwen sa m dwe fè ak sa m pa dwe fè. Men gon bagay, sa depan ak moun w ap fonksyone a. Èske w dakò avè m? Paske si yon moun rele w nan leta, ou pa ka pa ale. Se pa fòt ou. Ou konprann? Sa vle di, tout fwa, dèfwa moun nan konn batay pou l pa peche, men l peche avèk antouray li. Egzakteman. Ou konprann? Paske gen de bagay lè moun nan fè w, ou toujou ap chache rezon ou menm. Epi sa vin lage w nan peche. E sa k fè, Men la Bib ansenye nou. E sa k fè yon kretyen te dwe gen zanmi w ap fè, ou te sipoze gade zanmi w ap fè. Paske menm zanmi w ap fè ka pèmèt ou peche. Ou dakò avè m? Li ka pèmèt ou al, bon, ou ka menm al nan lanfè menm. Paske gen de bagay ou pral Egzanp, gen yon zanmi pou gen la ou sòti avè l. Pandan w sòti ak zanmi an, lè l rive pi devan, gen yon bagay ki l antre, menm lè ou inosan. Si gen yon fason ap jere sa, egzanp, y ap mennen moun sa nan prizon, ou menm, yo pral avèk ou tou. Paske ou inosan. Sa w frekante li. Men moun ke w akonpaye a, se pa yon moun ki inosan. Non, men sa w frekante a e li ye, pa gen okenn lajistis k ap vin arete m la nan radyo a la, kèlkeswa ou pa t janm konn bagay la, aprè envestigasyon y ap lage w. Ya. Aprè envestigasyon y ap lage w, wi. E y ap pran w kanmenm. Men pou mòd ipokrizi w ap viv la, tout moun ap gentan di w te nan vòlò. Y ap gentan di sa, se pou vòlò yo pran m la, y ap di kwa, ou konnen malgre moun nan wè l a rezon, malgre moun nan wè l a rezon, l konnen w pa vòlò vre, wi. L ap joure w, wi. L ap pale, l ap di w sa. Kou l fache, l ap di w konsa. E sa fè w te mare w nan vòlò nan estidyo avèk tèl moun, epi ou pa konn sa, wi. Paske n ap viv nan yon mond ipokrizi, bòdè. N ap viv nan yon mond ipokrizi, moun nan pa, yo pa kretyen vre. Majorite moun pa kretyen vre. Se fòm nan yo pran. Se vle yo pa vle machin kraze yo, bourèt kraze yo nan lari. W ap wè gen moun ak legliz, gen yon moun ke l pa zanmi. Bon mwen menm kote m ap pale avè w la, ti bout sa yo pral wè l, mwen menm gen moun nan legliz mwen k ap viv nan legliz mwen ki pa byen, youn pa byen lòt. Youn ap gade lòt yon jan. Youn ap gade lòt yon jan, e poutan vrèman kretyen an si w gen pwoblèm avèk moun nan, w di l depi viv alèz. E m ap di w sa, pa gon moun ki legliz ansanm avèk yon moun pou l gen pwoblèm avè l pou l alèz legliz la. Li pap janm alèz. Menm chante moun ap chante l ap gade, l ap toujou panse avè l, l ap gade. Paske Satan li menm e la l rete, li toujou jwenn kote l al kachte kò l dèyè moun nan. Kounye a la ou vin pa alèz. Gon jan w t ap chante, ou pèdi nan chante, ou tou pèdi nèt paske w di moun sa pral ri m. Nan tèt ou wi. Wi, li pral ri m. Gen lè li menm la wi. Ou wè, lè w ta vle, ban m al chante kantik sa. Ah, m ap pèdi la nan tèt moun nan ri m. Paske li konnen gwo advèsè. Li konnen gwo advèsè. Gwo advèsè. Moun nan pa sèl, moun nan pa sèlman ap goumen avèk dyab la, non. Sa vle di, fizikman, li gen yon advèsè. Li gen yon advèsè anndan. Anndan avè l. Anndan. Men ou konn sa e dyab li ye? E tou dyab la gen kote l manifeste. E dyab la manifeste. Paske ou pa ta dwe gen ènmi anndan. Moun k anndan ansanm avè w la ta sipoze yon moun, yon moun si w gen yon pwoblèm ou di l men tèl bagay. E sa k fè m chache yon konpòteman m viv legliz la. Si w pa ka zanmi m tou pa zanmi m fini. Lè w ka zanmi m wa zanmi m. Pou nou sa alèz. Epi pa panse si w pa zanmi m. E sa k fè m di w m vin konprann mwen ta. Nan levanjil m vin konprann mwen ta. Lontan lè yon moun fè m yon bagay m te konn di konsa, a moun sa m sigi ap pale ak moun sa. Men lè m vin fè yon analiz de tèt mwen, m wè tout dwèt sa yo pa gen, yo se dwèt vre men yo pa gen menm. Yo pa gen menm longè. Yo pa gen menm longè non. E se sa k kraze majorite legliz wi. Pastè a pa konn wòl li. Dyak la pa konn wòl li. Dam misyonè a pa konn wòl li. Sekretè lan pa konn wòl li. Tout panse yo ka fè menm bagay avèk lòt moun. Si yo te gen tèt ansanm. Sa vin rann ke legliz la ògeye. Èske w konprann? Ya. Epi, si w t ap gade byen, yon pastè, yon pastè ki legliz, Mwen menm, mwen menm son pastè. Si w t ap gade yon pastè ki legliz, ou panse konnen pastè a ka fè tout bagay legliz? Non. Gon pakèt ki devan pastè a anndan wi. Gon pakèt ki devan pastè a wi, konnen m ap di w sa. Pastè a jis an twazyèm ou katriyèm plas wi. Se sa k fè se. Men kounye a, nan majorite legliz, kisa nou wè? Depi moun nan pastè, li di w li se mèt legliz la, li ka fè tout bagay. Epoutan mèt legliz la rele apôtre. Apôtre. Pwofèt vin ata avan pastè. Lòt vin avan l toujou. Pou m montre w, li se yon moun ki jis dènye. E kounye a, si w ta pale de yon pastè, w tou pale de mèt legliz la. E pastè legliz la, tande wi, e chèf, e mèt, tout bagay. Sa pa egziste. Sa vle di, kòm sa son sans, sa son yon fòm de konpreyansyon. Men lè w jwenn li konsa, w oblije aksepte l konsa. Ya, sa vle fè lòm nan ògeye. Li vin ògeye. O, mwen menm ki pastè, gade kòman sa. Ou pastè, w pa anyen. Ou pa anyen mèt la. Pwofèt la vin avan w. Ya, pou mete fen avèk tèm nan Maestro, Ou konnen, avan Jezi ta retounen, ta dwe gen yon sèl relijyon pou tout moun. Sa w pral di la fò wi, papa. Ya, paske, m pral ba w rezon k fè m di l la. Nou p ap janm gen sa. Talè, maestro, talè, sèvitè. M ap di w rezon k fè m di l la. Ou konnen akoz de plizyè relijyon antre nou vin gen yon gran divizyon. Paske w ap wè chak relijyon gen yon konpòtman diferan, w ap wè youn vin pa ka zanmi lòt paske nou pa nan menm relijyon. E lè n ap gade Bib la, nou wè se yon sèl Bib. La, plizyè relijyon vin fè legliz Bondye a divize. Kounye a, nou vin pa ka di, èske se sa k ap travay pou Bondye? Èske se sa k ap tann Jezi? Kilès k ap tann Jezi? Men, paske nou vin pa zanmi, paske. Wi, wi. Pandan w prale a, fè yon ti voye je w dèyè. Konfizyon sa, pwoblèm sa, li pa soti nan nou menm non. Li te la avan. Ya, li te la avan. Se pa jenerasyon pa nou an non. E sa vin avèk gran pwoblèm. Èske ou pa gen telefòn, ou pa gen Bib? Ya, gen Bib kreyòl? Wi, men tande, m aksepte. Non, non, yon bagay m ap fè w wè, wi. Ale, ale, gade, gade nan telefòn ou pou wè. Ban m fè w, pou m fè w yon bagay. M ap fè w yon bagay pou w wè èske nou menm, nan jenerasyon sa, kisa nou ka fè avèk bagay sa. Gade pou w wè nan Egzòd 31 vèsè 17. Non, se yon ide ke m bay. Egzòd 31, tande, m ap pran Egzòd 31 vèsè 17. Egzòd 31 vèsè 17. Mwen, m ap pran Ezayi 40 vèsè 28. Pran Egzòd 31 vèsè 17. Pa piga w bliye non. Men kisa, ya. Egzòd 31 vèsè 17. Mwen ban m pran Ezayi 41, Ezayi 40 vèsè 28. Ok. Ezayi 40 vèsè 28. Ezayi 40 vèsè 28. Ezayi. Ezayi 40 vèsè 28. Egzòd 31 vèsè 17. Kisa l di? Talè, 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 talè. Ezayi 40 vèsè 28, m te di? Se sa? Ya, m jwenn li. Pou m montre w si sa, bagay sa pa egziste depi nan latik. Ya, nou konn sa, men mwen bay yon ide paske ou kapab wè jodi an, se sa k ap fini avèk mond evanjelik la. Dèske nou pa nan menm relijyon, nou vin genyen yon konesans diferan. Ok. Nou konprann? Ann ale, ann ale, ann ale, ann konfime sa. N ap li vèsè 17 la, pa vre? Sa va yon siy ant mwen menm ak pèp Izrayèl la, paske mwen menm Senyè a, mwen te pran 6 jou pou m fè syèl la ak tè a. Sou setyèm jou a, mwen te sispann travay, mwen te pran repo. Ou te pran repo. Se pa sa? Ou kenbe sa nan tèt ou byen? Ya. Ok. Ezayi 40, vèsè 28. Se konnen nou pa konnen kòman sa yo, sa di, yo pa janm di nou sa. Senyè a se Bondye ki la pou tout tan. Se li menm ki kreye latè. Li pa janm bouke travay. Kòman w esplike sa? Oh. Kòman w esplike sa? Li pa janm bouke travay. Li pa konn pèdi souf. Pèsòn pa ka konprann lide li gen nan tèt li. Ya, Si w ap gad vèsè sa yo, yo de kontrè wi la. Dye sot pale de kreyati. De kreye, de kreye. Men la tou, la e sa l di la tou wi. La, l ap vin pale de travay Bondye. E menm travay la wi, e menm travay la wi. Bondye t ap fè. Se pa. E menm travay la l te fè wi. Malgre l t ap kreye moun sou latè, se menm travay la l t ap fè. Menm lè l t ap travay la pou Senyè, menm lè l t ap travay pou Senyè a, se konnen nou pa konnen kòman sa te di. Tande, e. Senyè Bondye a la pou tout tan. Se li menm ki kreye tout bagay, e menm bagay di wi. Men se li menm ki kreye tout latè. E menm travay la wi. Sa ou pa wè sa l di? Li kreye tè a. Men nan kontèks. Li fin di l kreye latè. La, li fè tè a nan 6 jou. E pa sa ou sot li la? Nan 6 jou l kreye tè a. Epi setyèm jou li poze, li pran repo. Men la li di konsa men ni wi. Se li menm ki kreye latè wi. E nan menm domèn nan mi avè w la, li pa janm bouke non. Pandan l sot do la, li pran 6 jou. Non, non, èske m mèt di w nan ki kontèks Tit pa janm bouke? Non, non, pa vin nan lòt kontèks avè m non, men. Pa vin nan lòt kontèks avè m non, paske m di w, m vin la, m montre w la, men li di kreye latè, wi. Ou pa ka fè m lòt kote avè m non. E sa li menm li t ap kreye, wi. Lè w, ann di, kontrè bouke, se fatige, pa vre? La? Yon moun ki pran repo. Se paske l fatige. Yon moun ki repoze paske l fatige, wi. Yon moun ki pran. Li travay si bouke l fatige. Li chwazi pran yon repo. Paske se li k ap kontwole l. Non men, ok, si w dakò l chwazi pran repo, poukisa la li di kon ale li kreye syèl ak tè a, li pa t janm bouke? Li pa janm fatige. Li pa janm bouke. Non men kon sa pa di kon li pran repo? Dye pran yon repo, se paske li fin kreye tout sa l t ap kreye. Wè l, nan 6 jou, li kreye tout sa l t ap kreye. Wè l, se kòmsi mwen ap fè yon sapat, pa vre? Mwen fin fouye sapat la, mwen basya l, kounye a m poze m, m pral fè yon lòt kotizasyon pou m moute blo nan kay la. Men aprè sa, l retounen travay ankò, ou pral retounen travay ankò? Nan kontèks si l pa janm bouke a, jiskaprezan Dye ap travay. Enben se sa m ap di w. Men non, sa di li fè 7 jou a, li chita, li bouke, li pran repo. Non, tande, tande. Non, non, m pa dakò avè l, m pa dakò avè l. Se sa l di. Se kontèks ou pa konprann. Jiskaprezan, ann gade. Bondye ap travay jiskaprezan. Bondye ap travay jiskaprezan. M dakò, m dakò avèk l ap travay jiskaprezan. Mwen menm si m t ap pran, m t ap pran Bondye pa janm bouke travay. Men kanmenm, li di konsa nan vèsè a, li travay 6 jou, setyèm. Kisa Labib di nan Jan premye vèsè premye? Li di, O kòmansman etè lapawòl, lapawòl etè avèk Dye, e lapawòl etè Dye. Epi, nan menm vèsè sa a, Labib ansenye nou se pawòl sa a ke Dye te voye ki te pran fòm chè pou l te vin mouri pou peche pèp la. Men, kisa sa ansenye m? Pawòl sa a ke Dye ap pale la a, se te Jezi. Sa demontre m ke Jezi te gentan egziste ann espri depi avan Dye te kreye tout bagay. Jezi te egziste, se sa k fè gen de bagay lè w di m yo, m oblije etone. Yeah. Men Jezi li menm, Jezi te kreye depi, Jezi te la, Jezi te vin ranpli yon misyon. Egzakteman. Sa k fè l pase pa Mari. E w ap wè, li te tou di, li te tou pase yon mesaj avèk zanj lan pou l te di ke Mari ap toujou vyèj. Li pa fè anyen ak Mari, men sèlman se yon misyon li te vin konpli. Yon moun ki vle mete m nan etap Jezi. Madichon w gen dèyè w, pa vre? Non, li pa ankò fasil. Kounye a w pa kab di m konsa si Jezi te vini, li te fè sesi, sela, mwen menm tou fò m fè l tou. Jezi te 100 pousan espri, bon mwen petèt si m gen 20 pousan. Tande, maestro, tande, tande, m konprann ou, men dwe gen yon kondisyon. Genyen, gen kondisyon, gen kondisyon apa w ap voye je sou mwen, apa lòt moun ap voye je sou mwen, apa w di m gen bagay m pa dwe fè, sosyete ap veye m tout bagay, gen kondisyon an deja. Tout moun gentan konnen gen bagay m pa dwe fè. M wè kote w vle rive a. Gen tout moun konnen gen de bagay m pa fè. Wè, depi w se kretyen, ou foure pye w nan bagay kretyen an, Ban m di w bagay. Tout moun ap voye je sou ou. Ou se yon dra blan. Si m se yon evanjelis, e m al preche nan yon asanble, èske asanble a gen obligasyon li dwe fè yon pri avèk mwen avan m al preche? Non, a, kounye a la, kounye a yon lòt bagay w ap di m la, w ap pale m de, w ap pale m de pri. Ebyen se sa m t ap di w wi, pwofèt yo gen de maladi y ap geri. Avan ou kòmanse ou di m ap geri w, men konbyen kòb w ap ban m? Maestro, sa nou kwè nou gen prèv ak sa m ap di w la la a. Paske nou swiv gen anpil nèg nou konn ap swiv. E gen kèk moun, gen anpil moun ki konn ap temwanye. Tande non, m te di w talè a kisa k fè sa wi. M te di w talè a kisa k fè sa wi. Dèfwa moun nan lè l fè l, lè l fè l, mwen menm m p ap fè l, men mwen m di w dèfwa gen moun ki fè l, se pa, li pa fè l ak kretyen. Poukisa moun ki vin, ki vin, ki malad ki vini an tou pa tou konvèti tou? Se yon sèvis li vin mande moun nan, l oblije pran kòb nan men l. Ou avè m? L ap fè ti djòb la. Ou wè nan ki pwent mwen ye a, tankou pa egzanp si m konnen frè Mizon, ki gen. Tande, w ap fè yon travay pou Bondye. Ki travay pou Bondye? Bon moun nan pa konn se travay Bondye w ap fè. E vini vin dèyè yon gerizon nan men w. Sa se de bagay diferan w ap di la wi frè a. Se de bagay diferan w ap di la wi. W ap pale de yon moun kounye a lè l fin geri ki ka menm rive nan lari a l tonbe di w konsa, tèl te fè tèl bagay ale kò la e ou te geri men tandiske li konnen li te ba w kòb la. Kounye a moun nan e ti kòb la l genyen wi. E ti kòb la l genyen. Ou fè ti kòb la avè l tou. Sa e ti kòb la moun nan genyen. Paske banm bon, mwen menm, mwen menm pèsonèlman sa lakay mwen. Gen moun ki te gen pwoblèm, li pa ka fè pitit, li vini li fè pitit la l tou mawon. Ou konn lè l kontre avè m, lè l resi nou kontre, bap pou bap. Li pa wè kote pou l fann vre pou l ta gentan kouri. Li di, frè Wilner, m wont ou. Ki reyaksyon w kounye a? Tande non, m wont ou frè Wilner, m anbrase l, m wont ou. Sa Bondye fè pou mwen, pou mwen m pral lòt bò a konsa. M di non, ou ta sipoze vini, vin di Bondye mèsi. Bon, men moun nan pa konnen. Moun nan pa konnen si se pou Bondye ou fè l non. Moun nan konnen, moun nan konnen e pa pou Bondye fè l, li konnen li pa nan Bondye. Ou konn sa k fè l wont? Paske l konnen w t ap tann yon bagay nan men l, fizikman. Anpil gentan konnen fò m pran l. Anpil gentan konnen. Ou konn kisa, ou konn kisa, kisa, ou konn lè yon moun dwe yon moun. Lè yon moun dwe, lè l pral wè moun li dwe a, li santi se mawon l ta mawon. Ou wè sèvant sa, si l gentan wè w ap vini, l ap mawon. Sa vle di, Anben, si l gentan konnen, anben la pa gen lechwa non. Se kondisyon yo. Pa gen lechwa, si l gentan konnen l dwe ban mwen, kisa m pral fè la kounye a? Li gentan konnen l dwe ban mwen. Paske moun nan pa kretyen, m pa ka, la m p ap travay pou Bondye. Poukisa w travay pou tèt ou? Paske moun nan pa kretyen, li pa gen okenn lafwa nan mwen. Se mirak l ap fè. E gwo bagay m ap di w la, ou ka pa konprann. E pa tout bagay pou di Bondye, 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 Bondye. Se Bondye. Non, petèt, eskize. Non, non, se pa tout bagay pou di se Bondye. Mwen menm, si kounye a m al chache yon mare, si kounye a la ou di m ou gon vant fè mal la, m gen esperyans mwen m al chache yon fèy bwa, m bouyi l, m ba ou vant la koupe. E pa Bondye. Non, sa, Bondye. Se sa m ap di w. Nèg sa mwen kal chèche, fò nou pa fè manti sou tèt nou. Bondye, Bondye ka banm esperyans, sa yo k fè l pou ou, fò dakò ak sa. Mwen tou gripe la, m tou gripe. Gade, se sa fè m di w, m pa aksepte avè w. E se rezon sa ki fè lè pwofèt yo fin fè gerizon yo, yo di, di m, di m mèsi, pa di Bondye mèsi non. Men se li, li klè ke Dye pa gen anyen pou l wè ak sa l fè. Epi di l mèsi pou w ale. Epi mèsi a, se ak pòch wi, se pa ak bouch non. Ou la? Non, mwen m pa fè l konsa, men, ouvre, e labib tou ki di ouvriye ki travay merite son salè. M travay, sèvitè, m travay. Fò ou wè pasaj ki di konsa tou wi, e lèt mouton ou ta dwe bwè tou, fò ou wè pasaj la tou wi. Bon, m di w yon bagay, analoji. On pastè, on pastè ki la pou l jere mouton. Li ta sipoze viv selon mouton an wi. Èske w dakò avè m? Yeah. Si m pa jwenn kòb pou m manje, pou m bwè, se travay pou m al travay. Kòman w ap fè jwenn mwen pou m vin priye avè w? M dwe priye pou ou pou w beni ou menm pou ban mwen. M pral touche yon pwen wi. Li pa bon? Yeah. M priye pou ou pou w beni ou menm pou ban mwen. Pou travay pou w jwenn mwen pou ban mwen pou m viv. M konprann. Si w di m al travay, m al travay ok, men pa bliye lè w gen yon pwoblèm, m ka pa kapab paske jou travay mwen, se li m genyen. Yeah, premyèman, moun sa k ap swiv ou a, k ap tande w la, li dwe anseye. Lè moun sa ansenye, epi li pral konprann Bondye, li pral zanmi Bondye. Yon fwa l zanmi Bondye, li konprann Bondye, li pral renmen Bondye, epi moun sa a, li pral gen yon relasyon entim a Dye. Epi se la benediksyon pral desann sou li, pral anvayi moun sa a. Benediksyon pa m. Benediksyon Bondye. Kounye a li pral fè moun sa a ap travay. Kounye a se travay moun sa a, benediksyon sa a ki fè moun sa a l ap jwenn pou l pote vini legliz lan. Men m pa pastè pou m gen yon kominote, pou m gen fidèl ki p ap travay, kote y ap mal viv, pa gen mwayen pou l viv, epi se nan men l m ap tann pou m fonksyone. Kounye a mwen dwe priye pou asanble. Non, se de bagay nou di la wi. Mwen dwe priye pou asanble sa a pou yo beni materyèlman, epi nan benediksyon sa epi y ap pote vini pou legliz sa. Men, gen de asanble, gen de moun ki avèk ou, pito ta ba li ou menm, olye ke pou ap tann nan men l. Se sa k fè jodi a, w ap wè majorite de lidè, yo gen gwo kay, epi fidèl yo, se ti kay tòl y ap lwe. Yo gen gwo machin, yo gen viza pou konbyen peyi, epi fidèl yo, yo pa menm gen mwayen pou yo fè yon bon vi. Paske se moun ki pa genyen w ap mande. Ou la? Men si nou t ap priye, nou t ap mande benediksyon pou moun sa yo, yo t ap jwenn bon travay, epi y ap viv byen, lidè ap viv byen. Men jodi a, se lidè k ap viv byen, epi manm la ap pase mizè. E pa bliye, yon pastè se yon bèje. Men kòman ou panse? Se pou mouton an nouri, dlo a, manje a, li dwe pase nan men bèje a. Non, li nan de sans, wi. Pandan w ap pale espirityèlman, men fò nou pale de fizikman tou. Ou konnen gon bagay ki rele inyorans? Ya. Èske w dakò avè m? Ya. Ou konnen pandan moun nan ap, e sa k fè m di w legliz, e sa k fè m di w bagay relijyon sa gon pakèt ipokrizi ladan. Èske w pa konnen si m ap mal viv devan fidèl ou p ap gen valè? Ou konnen sa, sa soti nan rasin nou. Ou konnen depi moun nan wè ou kòmanse gen ti mwayen, e konsa l kòmanse ap rele w parenn maryaj li, li wè parenn maryaj la e pou ou l ta dwe ye, parenn fiyòl pitit li, li gentan wè e tè sa e ou ta dwe achte l. Ou pa bezwen menm mande l non, l vin kote w la, frè, m gon tè m ap vann wi. E pandan pastè ap preche, l ap di kòman l dwe pòv. Nan syèl li pral epi l gon moun ki gen lajan l ap bay valè, ki se patwon l. Mwen m se bagay m wè yo, ki se patwon l l ap travay avè l, li pa konn kote l jwenn lajan non. Men di yon bagay ki trè fò. E m kwè pral gen anpil pale anpil wi. E pou pwen sa w touche a, e si pastè a pa gen mwayen, e kòman di sa? Fidèl yo pa ba l enpòtans frè. Ou konnen yon pastè, yon pastè, ou pa dwe mal. Enben se sa m ap di w wi. Men pa dwe mal la, se la benediksyon de Dye. Sa di Bondye dwe, sa di, si papa m se wa, mwen m se ti wa. M se ti wa. Mwen men vrèman moun ap preche povrete wi. Si papa m pòv e de nati m pòv wi mwen. Si papa m se wa, non, lè n pale de pastè a pa dwe mal la, ou ka pa gen yon gwo kay, ou ka pa gen kay menm. Ann aksepte sa. Richès pa kay, pa machin, se pa viza pou vizite konbyen peyi. Richès se ka viv daprè wotè ke w ye a. Mèt la, an nou di bagay la san filtè, san anyen. Ou sipoze gen mwayen pou fidèl la wè l ka viv si l gon pwoblèm. Tande byen, tande byen. Depi moun nan wè li pa ka, si l gen pwoblèm, li pap rele w, ou pap ka fè anyen pou li, ou pa gen, ou manke yon bagay. Mwen ka poko gen kay, Mwen son lidè. Epi kapasite m fè m ka peye yon bèl apatman. Yon bèl apatman, ya. Ou la? Ya. Kapasite m, mwen ka achte yon bèl machin. Yes. Ou la? Men, e, yon pastè k ap ansenye e la benediksyon. Ou sipoze devan. Ou dwe beni. Ou dwe devan. Depi moun nan gade w, fò l wè w gen gras la. Ou dwe devan tout fidèl yo. Epi poutan, epi y ap ba w tout enpòtans ou. Paske bagay la soti de nati. Li soti de nati. Afè bagay moun ap di konsa, ou mèt gen Jezi nan. Gade, ou te mèt gen Senyè nan tout pwent bouch ou. Pi ou sen. Ou tout bagay, lòm nan gade sou aparans. Aparans sa egziste depi nan latikite, pa nou k vin avè l. Depi w pa gen mwayen pou w di moun nan men 2000, men 3000, men 4000, si l wè l gon pwoblèm. Li pa respekte w. Pa gen respè. M vle w aprann sa avèk mwen aswè a. Ou konnen paradi chè a e sou tè a li ye? Sou tè a. Aprann sa avèk mwen jodi a. Non, sa w di a e sa? Ou konnen paradi chè a, paradi ponyèt sa w ap gad la, paradi tèt sa w ap gad la, se sou chè a. Sa vle di se sou tè a. Se sou tè a m dwe al nan yon barbershop pou m koupe cheve m byen bèl. Se sou tè sa, paske raple w ke lè Jezi vin chèche nou, n ap tankou zanj. P ap gen sèks, p ap gen fi, p ap gen gason. Si p ap gen fi, p ap gen gason, konesans mwen genyen an m p ap genyen l. Menm povrete w ka pèmèt ou peche. Ban m ba w sa klè. Ya. Menm povrete w ka pèmèt ou peche. Se poutèt sa, yon kretyen, li dwe gen yon bèl machin nan bon kondisyon. Povrete, ban m ba w kòman povrete w pral pèmèt ou peche a. Si m pa pran byen, rayisab moute m wi paske w gen machin nan la e mizan. Èske se lòm? Se lòm. Pa bliye menm si w tande moun nan pran pòz Sentespri anndan li se si l se la l bò isit Ou poko zanj, ou poko zanj. E manti nou se lòm. M ka gade w la m ra gon gwo lanbisyon k moute m ka di l ap pran pòz l ap vire volan lekòl. Sa w wè a la m gentan peche. Ou konn poukisa? Paske m pa gen dwe. Ou wè si m te gen dwe vin apwoche m t ap apwoche w. M t ap di konsa, devan pa m nan gon ti kras. Ou t ap di m dèyè pa w la gon ti kras. Epi m t ap di yes. Epi w ap wè tou, tèlman aparans la li twonpez. W ap wè si w gen machin nan la, m mèt gon machin la, m ap rele w vin pran pa m nan wi. Bon, anben, ok. Kounya la, kite m ta rele di m ap vin dèyè machin nan, w ap wè. Menm si w t ap ban mwen sa w ap di. M ap di, èske w gen lisans? Èske l p ap frape l nan wòch? Èske l p ap bagay? Kèt, m p ap ba l machin mwen. Men kite m te gen de twa lakay la, mwen di, misye m pa, m gen machin mwen, m p ap ka sot avè l jodi a, swa l pa iman kon ti bagay. Bon, voye m pa m, w ap tande, pase m lakay la. M ap mennen l ba ou. Paske aparans la li twonpez, mèt la, yo konprann li, paske n ap viv fizikman, espirityèlman. Pandan m ap mande moun nan pou l gen espirityèlman, li pa bezwen gen anyen fizik. Poukisa w fè sa? Poukisa nou ipokrit konsa? M oblije di mizon nou pa byen gen lajan, ou mèt pòv, ou mèt ap mache mande nan lari a, men gen Jezi. Kòman m pral gen Jezi la? Kòman grangou bon menm Jezi, menm Jezi di w konsa fò w travay wi. Mwen m poko janm wè mizon. DG, m p ap janm konnen Bondye ka beni yon moun ki p ap travay. Fò w travay. Bondye ap beni w selon sa w ap fè a mèt la. Ok, m pral kouche lakay la, m ap dòmi chak jou. Seyè Jezi ki sovè mwen. Souple Bondye beni beni m ap mouri o non de Jezi. Kote m kouche m fyèl m ap pete o non de Jezi. Serye, paske mèt la m pa ka kouche m ap di pou Bondye lage lamann. Ou ka grangou jodi an epi Dye voye yon moun pote yon pla manje ba ou. Men pa tout tan. Ou ka gen yon pwoblèm 2000 goud, yon Bondye voye yon moun pote 2. Men pa ka fè tout tan wap tann Bondye voye yon moun. E ou sèlman Bondye genyen. Gade yon sèvis, se poutèt sa m toujou konseye nenpòt jèn, nenpòt moun li te ye a. Si w ka mete yon pafen ki santi bon nan kò sa, mete l nan bon kondisyon. Si w ka achte yon bèl machin, achte l nan bon kondisyon. Si w ka gen yon bèl kay, si w ka vwayaje al vizite plizyè lòt peyi, al vizite l nan bon kondisyon. Men si w di, si w panse ou pral rejwi avèk chè sa a nan paradi an, E manti. Tout ap ret atè. Tout ap ret atè. Se sou tè sa, paradi chè a, se sou tè a. Se paradi espri a k nan syèl la. Yo tèlman ipokrit. Moun nan ap di Jezi ap vini, mèt pòv, epi gon nèg l ap rele patwon, papa. Papa, paske l konnen li gen lajan pou l sa ba l ti mwayen. Papa, kòman w ye la? A, ou pa janm voye mwen. Epi, pandan l fin joure w la, la, di ou pral fè, pandan l fin joure w la, la, li pral rele yon patwon pou l fè yon transfè pou li. Poukisa ou pa mande Bondye pou l ba w transfè pa w la ou menm, nan pla men w? Alò, ipokrizi sa, mwen, pou mwen, m di Jezi konsa, mwen, si l kite m pòv, m peche, li menm, li p ap ka mete m nan lanfè ankò, non. Si l ban m mwayen, si l ban m dekwa viv, epi m pote lanbisyon sou afè yon moun, la vrèman peche sa m pral nan lanfè pou li. Men si Bondye kite m pòv, ou di m ou se wa, mwen se pitit wa, tout bagay sou latè se pou ou li ye, epi ou ban m dekwa viv. Si w pa ban m dekwa viv, m peche, ou pa ka mete m nan lanfè ankò. Ya, epi pou mete fen maestro, e yon bèl deba, paske gen de bagay nan mond evanjelik la, yo pa dwe rete kache ankò. Non. Dwe gen moun k ap devwale l pou je pèp la ka klè. Paske gen anpil moun k ap zonbifye, gen anpil moun ke y ap manipile, men dwe gen moun ki dwe retire moun sa yo nan fènwa. Nan fènwa fòk gen moun, menm si ou wè la, ou wè lè w lage l la, w ap wè gen moun k ap kòmante, k ap di sa w di a pa bon, men sa ne fait rien, sa ne fait rien paske gen opoze a nan tout sans. E pa gen anyen w ap fè w ap jwenn moun di li kalifye l kòm bon. Paske se yon sèl moun k ap tande, tout moun k ap Chak moun kap tande li gen yon li gen yon ide pal. Ou wè e sa fè wè mwen menm, yon nèg ki sou rezo konsa, ou pa do awogans. Bon mwen map gade mwen gen video, gen video m lage mwen gen moun, mwen gen moun ki anba l ki di vòlò sa yo, yo plen fanm. Mwen m chat sa yo m ta touye yo, men moun nan ou pa konn ki pwoblèm li te gen, ou pa konn kisa l te pase, se fistrasyon l ap degaje menm. Sa ka rive l te nan yon legliz pou yo te ansent li. Sa ka rive vre, li te pran, yo te pran kòb nan men l, yo pa t fè anyen pou li. Sa ka rive vre gon pastè ki avè l ki kite l. Sa ka rive gon rezon, e sa fè m toujou di sou rezo a tou, yon moun ki wè yon moun ap kritike legliz la, si w pa gen anyen ou menm pou w di, fè humm. Paske chak moun ou wè k ap defann yon bagay, li gon enterè ladan l. Ok, mèsi Pwofèt Wilner ki te sou platfòm sa e nou remèsye chak fanatik ki te akonpanye nou, ki t ap swiv nou, ki t ap gade videyo sa, ebyen ou menm ki apèn jwenn avèk nou, abòne e pou chak videyo ke n lage sou platfòm sa pou kapab jwenn li e pataje menm jan ou resevwa yon bagay nan emisyon sa pou kapab pou yon lòt moun kapab resevwa l. E frè Wilner, èske ou pa gen yon dènye mo pou pèp la k ap tande w la? E m ap di e fan. Universel TV Show. Kenbe la pa lage, paske pi devan ou pral jwenn pi bon bagay, pral gen bon bagay, bon bagay. Nou konnen nou pap viv nan peyi nou. Sa vin pèmèt aske gen de tan nou pa ka jwenn nan men nou. Men nou te ka fè tout tan ansanm avèk nou paske platfòm nan ta bezwen avanse. Li vle avanse. Donk se konkou nou menm fan yo ki pral pèmèt li avanse. E ou pap regrèt, gen bagay wap vin konnen, ou pap regrèt. Map swete ke chak moun ki pral tande, gade videyo sa, ede nou avanse, ban nou lè bwa pou nou avanse ansanm avèk Universel TV Show, ki Igwe, Lamatella. Donk gen anpil bagay wap ka konnen, e ou menm tou gen de pwoblèm wap gen tou, wap ka voye li nan Universel TV Show, lap pase pi rapid pou ou. Sa vle di map ede w, ou menm tou fò w ka ede nou tou. M swete ke nou pran sa o serye paske se gwo sakrifis ki fèt pou platfòm sa sou pye l. Malgre l poko ka kanpe dwat, men avèk nou menm, m siman ke l ap kanpe dwat. Men sa k fè m swete nou chak k ap tande la, abòne, se sa nou ka fè, like, fè yon zanmi w wè l, epi lè yon emisyon tonbe konsa, nou kòmante, nou mèt kòmante tout sa nou vle. Nou prè, nou gen kapasite pou n eseye konprann nou, paske fistrasyon an, li vini nan tout lè sans. N ap tann tout moun, tout moun abòne, pataje, kòmante, epi sa w ap ede nou fè a, Bondye ap beni w. Mèsi, Universel TV Show. Pa espri w jwenn tout bagay. Tout bagay w ap jwenn. Mèsi, se te Universel TV Show. Ban m salye kèk moun, ban m salye kèk moun. M ap pran le swen pou m salye Pastè Inacio, e nou nan yon lit trè, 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 trè di, Lapangol. M ap salye komite dam nan, ki gen nan tèt li, Sè Josephine kòm prezidan, presidente. M ap salye madanm mwen ki se Lucia Paul. Donk, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. M ap salye tout moun legliz yo, dam misyonè yo, pastè yo, madan pastè, tout moun m salye nou. M swete ke Bondye beni w. M salye pwofèt Dickenson, ki se yon zanmi. Yo te konn ap mete nou nan divizyon, epi aprè kounye a se nou ki alèz, malgre m wè l gen yon espri timoun. M ap salye tout pwofèt yo, pwofèt Leonel, pwofèt John, m ap salye tout pwofèt Michael, m ap salye pwofèt Jonas, moun sa yo k ap batay lòt bò a. M ap salye sè Mimine, sè Malta, moun sa yo se yon manman wi yo ye pou mwen. Sè Mimine, sè Malta, m ap salye tout zanmi m sa yo. M swete ke nou kenbe la, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, sè Kachilove, ke Bondye beni nou, lajenès, m salye nou tout, ke Bondye gade nou, m swete ke nou pase yon bòn nwit. Mèsi, se te Universel TV Show, platfòm ki inivèsèl la. Se te yon plezi pou n te avèk ou pou yon lòt emisyon. Mèsi.